Egzakteman. Ok. E mwen kontan pote mesaj sa pou nou, jiska nou menm. Nou konnen desanm nan ap rive, se yon bagay ke prezidan trè sansib avèk li. M te tande l t ap pale ankò, l pa konn ki kado l pral bay. Se yon sipriz, e lè ouvè bwat la pou wè ki sipriz. Lè yon moun se nasyonalis, lè w ap manje nan yon asyèt ou wè yon timoun ki pase devan w, sa fè mal. Lè w tande yo pase devan, lè yon timoun pase devan pòt kay yon moun ki gran nèg, ant parantèz, epi l tande mizik Papa Nowèl k ap chante, li pye atè, manman l gad timoun nan, sa fè l mal. Kòm kowòdonatè a sot di nou, men menm mwen pa kwè nan gang, m kwè an revolisyonè. Men menm deja an 86 lè m antre isit, m ap bay nou yon ti istwa. M pa konnen, se Bondye k gade m. Se Bondye k gade m paske m pa pè anyen. An 86, se te militè k te la. Jis pou m fè yon ti parantèz. Se militè k te nan ayewopò la. M antre, se te peryòd kasav. M te genyen monnonk mwen, ki te kolonèl, kolonèl Bruno, ki te kòmandan aviyasyon. Li te ban mwen chofè l lè m pa la avèk yon machin, m te vin an vakans. Oke? Epi m ap vire. M gon sè m ki te sipoze antre. Epi, lè m al chèche sè m nan, m wè gen moun ki ap sòti nan ayewopò la, men tout bouch nan men, men nan tèt. Ou konprann, y ap pede pale anpil. Men mwen te nan machin nan, se Ayiti mwen vin jwi, paske pa gen kote ou santi w pi byen ke lakay ou. M ap tande kasav nan machin mwen, m ap danse kasav nan machin nan. Lè m wè moun y ap sòti, m di, o, sa k ap pase yo la a? Epi, m di, gon madanm k ap pase yon bagay sou tèt li, m di, sa k gen anndan an? Epi l di m, se yon mesye ki soti nan avyon an, li fin tcheke, yo mande l paspò li, li di nèg la, nèg la ap bat zepòl li, li mande l paspò l pa dèyè, li di nèg la, m tcheke deja sa w mande m. Nèg la bat li, l trennen l, li mete l nan pikòp la l avè l. M pa kache di w. Inivèsite Kebèk se kote k fòme dè revolisyonè. Oke? Mwen vekse, m kite machin nan ap mache, m antre nan ayewopò la, epi m ap joure tout militè yo. Epi m ap joure ti jandam yo. M ap di yo sanzave. M ap di yo se sèlman moun sa yo n ka manyen se frè nou avèk sè nou. Yo ba nou zam pou n touye parèy nou sanblab nou. Nou p ap janm jwenn yon gran nèg pou n met men sou li. Nou p ap janm jwenn yon gran nèg k ap pase pou n mete men n sou zepòl li, pou n ba l yon kout fizi nan lestomak l, paske n konnen vi nou p ap long. Men nou pa gen ankenn santiman, ankenn fyète, ankenn santiman dapatenans. Tout zam nou genyen yo, nou sèvi avèk yo kont frè nou, kont malere parèy nou yo, sa k ap chèche jistis yo, sa k pa gen sante yo, sa k pa gen anyen yo. Se yo menm nou fè mal. N ap goumen tout lajounen, gè a gè, gè a gè, paske nou grangou. Men nou pa kapab rive idantifye ke se paske nou grangou. Nou panse se li k fè nou mal, men se pa li k fè nou mal. Se pwoblèm sosyete ke nou genyen ki pa kapab kanpe, ki debalanse. Men si n vle sosyete a ale de lavan, fò n kòmanse pa fè lapè. Pou n gen de vrè revandikasyon. Nou dwa pou nou manje, dwa pou n gen lekòl, dwa pou n gen sante, dwa pou nou viv byen. Se nou menm ki gen pouvwa sa a nan men nou. Pouvwa pou n kontwole sosyete a. Pouvwa pou pa gen derapaj. Pouvwa pou n pa kite moun sèvi avèk nou ankò. K ap bat do nou, k ap ban nou ti monnen. Mwen pa di nou si moun vin kote w pou yon ti monnen pou pa pran l. Nou nan nesesite. Men n pa kapab fè travay moun nan pou li, touye rache a. Nou pran egzanp deja, ki moun nou te pòv, ke nou voye monte, ki vin lakay nou, ki konn pwoblèm nou, ki wè avèk nou, ki pale avèk nou, kiyès ki te pòv, ki te vin kote w pou te ede l, lè w fin voye l monte w wè l ankò. Men kilè n ap kanpe pou n di peyi m dabò? Kilè n ap kanpe pou n di fanmi m dabò? Kilè n ap kanpe pou n di n ap panse sou kolektivite a? N ap panse sou Ayiti. Nou p ap fè travay endividi ankò. Nou p ap voye moun monte ki dòmi pòv leve rich ankò. Ann travay pou peyi nou. Peyi a fatige. Peyi a fini. Lide pa fini. Mwen m gen 53 zan. M pa t konn Ayiti sa a. M pa t konn Ayiti sa a. Se pa sa m te konnen. Mwen te konn yon bèl peyi. M te konn yon peyi lè m pral lekòl, m ap kenbe sè m nan men m ap travèse avè l. M te konn yon peyi lè papa m pa mennen m lekòl, li rele yon tap-tap, li di depoze timoun sa yo lekòl la pou li. Epi l bat do l, li di wi dirèk. Epi l depoze m lekòl Mè Lwiz pou li. Se peyi sa a m te konnen. Mwen te konn yon peyi, lè m te abite ri Klèvo, m te lekòl Mèri Javwe, epi m avèk yon pakèt bann ti zanmi k ap monte, k ap fè wout la avèk mwen. Epi tout vwazen, se te fanmi. Bonjou madam, bonjou mesye, bonjou ti cheri, kòman w ye, ban m nouvèl manman w. Se sa m te konnen, e se konsa m te konn viv, nan gwo lakou. Men sa k ap pase kounye a? Kisa n gen kounye la a? Pou frè ap goumen avèk frè, pou youn ap dechire lòt. Nou tounen yon pakèt bann zonbi. Men kounye la, si w monte chodyè a, w manje l pou kont ou. Ou pa konn si vwazen an grangou, ou pa kapab ba li ankò. Sa k genyen la? Li lè pou nou panse peyi. Li lè pou nou tout mete tèt ansanm. Li lè pou nou di ko. Paske nou konn fòs peyi a kote l ye. Fòs peyi a pa nan men Michel Martelly non. Fòs peyi a pa nan men palmantè yo non. Fòs peyi a pa nan men m non. Fòs peyi a nan men nou tout. Paske se nou tout ki kapab goumen pou peyi nou. Se nou tout ki mete men ansanm ki pou fè l go. Men sa n ap fè la a, a pa fòs majorite a soti pou kraze peyi a? Men sa k ap pase la a? Nou pa konnen lè n ap kraze peyi a, se detwi n ap detwi pitit nou. Jenerasyon sa a, li fini. Alò n ap kite sa k ap vin apre a fini. Si nan plas sa a ki te la a, se te Ruth Guillaume, se te Garnier Lalane, si se te Augustin Bruno, si se te Félicie Céant ki te la a, ki t ap fè travay sa a, ki t ap goumen konsa avèk nou an, men nou pa t ap gen Ayiti sa jodi a ke n genyen an. Fò l ta chanje. Mwen vle reveye sans revolisyonè k lakay nou an. Sa nou te gen lakay nou an ki te ban nou endepandans peyi nou an. Tè sa a nou pa respekte a. Nou rive ladan l si ba ke nou jwenn etranje k ap tradui pou nou konstitisyon peyi nou. Nou wont! Nou lèd! Nou pa moun! Lè n te pran endepandans peyi nou, Desalin te di, jamè nou p ap sibi bagay konsa ankò. Èske jodi a nou kapab di n ap voye Minustah ale? Kòman n ka voye l ale? Nou pa ka voye l ale, n ap goumen! N ap goumen! Si n ap goumen, èske l ka ale? Nou ba l rezon pou li rete, epi n ap di pou l ale. Si n vle l ale, n ap travay dan lapè. N ap travay dan lapè. Paske nou fè afè Minustah a. Èske nou konn sa y ap fè lakay nou lè n ap goumen? Yo p ap fè anyen lakay nou non. Se sa k nan sòl la lè yo fèmen baryè a y ap bwote pou nou. Yo di nou se yon peyi pòv. Nou se yon pèp ki pòv. Men n pa yon peyi pòv. Nou plen richès lakay nou. M pral di nou ti bagay. Lè Jean Claude Duvalier ale l te fè ouvèti la, nou mete l deyò. L ale. Se pèp ayisyen ki te mete l deyò oubyen ameriken ki te mete l deyò? Se te rele l te rele yon espesyalis wi. Vin ede l eksplwate sa k nan tè a pou richès peyi a kapab travay wi. Lè ameriken wè misye tèlman pèmèt pou l rele yon espesyalis vin nan peyi a, vin gade sa k anba tè a, popilasyon an pòv la, ameriken fache paske se richès nou anba tè peyi Dayiti. Sa sa vle di sa? Sa sa vle di sa? Epi nou menm nou la n ap fè travay la pou yo? N ap ede yo? N ap fè travay la pou yo? N ap seme divizyon, n ap goumen antre nou, n ap jistifye prezans yo. Men nou se yon pakèt bann enbesil! Ou konprann? Men kisa nou ye? Èske n se bèt? Menm bèt pi eklere ke nou, se pa nòmal. Kounye la fò n pran konsyans ke peyi a fini. Nou pa gen tan pou n diskite ankò, nou pa gen tan pou n goumen ankò. Sèl tan n genyen, se tan pou n mete men nan men pou nou avanse nan peyi nou. Aprann byen, a chak fwa ke n ap goumen, se lavi pitit nou n ap detwi. Menm si nou pa genyen, se lavi pitit pitit nou n ap detwi. Paske se yo menm, aprè 2 ane k pral tonbe la, ki gransè, ki dimansyon ti peyi? 27 750 kilomèt kare. On plan men. On ti plan men. Epi nou pa kapab fè anyen ladan l. Si nou gen zanmi konsa, poukisa ti plan men sa a, zanmi yo pa kapab mete l anwo? Yo kenbe w sinistre. Y ap ede w. Y ap ba w ti bagay isit, epi yo kenbe w. Alò w panse se ede yo ap ede w? Bidjè Inivèsite Kebèk depase bidjè yon peyi. Bidjè inivèsite m etidye a depase bidjè yon peyi m nan wi. Èske se moun nou ye? Nou ka konprann sa? Èske se moun nou ye? Èske se moun nou ye? Sa k anndan nou an fè l sòti. Frè w se frè w. Sè w se sè w. Lè n ap goumen nan geto, lè n ap goumen nan Site Solèy, kiyès nou fè mal? Fanmi nou. Papa w pase l al fè yon pitit nan bwa, li pa di manman w sa w al nan fout tiye sè w la. Paske w pa konn si se sè w touye. Ou konprann? W al pete fyèl li w nan gang, gang kisa? Èske se lòt bò a w pral jwenn moun k ape fin avèk peyi an? Nou gen yon prezidan la ki nou sot wè manifestasyon, manifestasyon agoch pou kisa? Nou te gen nan televizyon wi, gen yon nonm ki kanpe l di m pral bay yon repons politik a sa. Repons politik la mache epi n tonbe ladan l. Nou pran lajan n al fè manifestasyon pou kisa? Nou gen yon. sa deja ale deja. L ale deja. Se kenbe yo kenbe l pou yo ba li an oktòb. Lè yo vini, yo pa ka kenbe l, y ap ba li an moso. Men ki sa l ye? Se kòb edikasyon an, wi. Se kòb sante a, wi. Se kòb wout la, wi. Se kòb jenerasyon k ap vini la yo, wi. Se kòb nou, wi. Bati peyi a, wi. Nou gen yon boujwa, èske nou ka di n gen boujwa nan peyi a? Men mwen kanpe pou m di pa gen boujwa. Pa gen boujwa nan peyi Dayiti. Lè w antre yon kote k gen boujwa, ou santi l gen boujwa. Si te gen boujwa nan peyi Dayiti, ou pa t ap jwenn yon peyi konsa. Boujwa t ap mete anpil devlòpman pou l fè lajan l. Nou gen boujwa malpwòp. M pa ka di boujwa. Nou gen yon gwoup moun ki gen lajan ki malpwòp. Yo viv nan yon ti gwoup epi y ap souse popilasyon an paske si fanmi w voye yon 100 dola pou ou, 100 dola, kisa l achte? L achte diri avèk li ankò, lajan donpe lòt bò. Paske pa gen ankenn pwodiksyon lokal. Dat y ap ede peyi Dayiti, si yo t ap ede l reyèlman, kote yo t ap ede l? Se pa nan agrikilti yo t ap ede l? Sa k t ap rann nou otonòm nan? Èske yo janm ede nou nan agrikilti? Yo pa janm ede nou nan agrikilti. Ou konprann? Men nou plen zam lakay nou, nou pa fabrike zam, en. Oh, nou pa manke zam lakay nou, nou fabrike sa? Paske yo ba nou zouti pou n detwi tèt nou. N ap goumen tout lajounen, n pa fabrike sa, yo prèt la sa pou nou. Ou konprann? Lè yo djombe manje nan peyi a konsa, se pa pwodiksyon lokal, se kraze yo kraze w, wi. Pou sa se pa gwo loudè yo mete, gwo traktè yo mete, angrè yo ba nou, epi yo vin akable nou nan agrikilti. Depi gen manje, n ale. Nou te gen kakawo, nou te gen kafe, nou te konn pwodui. Èske w konprann? Epi n vin tounen lapèl dèyè ti jan n te ye a. Epi n ap peye frekansite nou. N ap peye raziyès nou, endepandans nou. Yo p ap janm padone nou sa. Alò jodi a, fò n pran konsyans ke pèp ke nou ye, nou se pitit Desalin, nou pa kapab ale avèk peyi a konsa. Nou pa kapab kite l fè chemen an. Lè Tousen Louvèti Dyè te klere, l te kanpe sa yo te fè l, yo te flanke l nan prizon. E pa sa yo te fè l, li te janm tounen? Yo flanke l nan prizon. Jodi a nou bezwen dèzòm tankou Henry Christophe ki te bay yon jandam gade palè l. Lè l leve, li wè jandam nan pa gad palè a, jandam nan dòmi sou pòs la, l tire l. Paske lavi peyi a, lavi nasyon an, e nan men l li te ye. Li tire l. Li pran madanm li, l okipe madanm li, pitit lekòl, li tire l. Fòk nou se sòlda pou peyi nou. Fòk nou goumen pou peyi nou. Fòk nou entèlijan pou nou demaske vye travay k ap fèt e kòman l ap fèt la. Pou nou mete peyi nou devan sèn nan. Pa fè travay vagabon. Fè travay peyi nou. Nou gon peyi pou nou sove. Si nou pa fè l jodi a la a, se pitit nou k ap vin fè l. Se fanmi nou k ap vin fè l. Pa pran nan bagay moun k ap vin kote nou, k ap ba nou ti monnen, k ap pase nou nan betiz. Lè fini sa yo toujou pa kanmarad. Yo toujou diferan. Nen yo toujou anlè. Ou pa p wè yo toujou kostime vit, yo toujou monte. Epi yo pa kapab pale avèk moun. Lè yo manyen w, wout yo tèlman siperyè. Ou menm ou santi w byen nan po w wi paske yo zanmi w menm. Lè fini zò fè tout malpwòpte yo pa kapab fè avèk men yo, p ap sal men yo. M konprann kote nou rive. Sa te pi touche m yon fwa, mwen te nan yon restoran ki gon ti bifè Petyonvil. Prezidan Preval te la. Epi avan m antre, m ap pale avèk Prezidan Preval. Lè m vin antre, li te sou deyò a, kote ki pa, men mwen t al anndan restoran an. Lè m vin antre anndan restoran an, Prezidan Preval pase, epi l fè yon ti kanpe bò kote m. M te avèk de twa jèn ki nan fondasyon an, Fondasyon Ogisten Brino. Lè l kanpe bò kote m nan, m te anfas li, epi pandan l ap pale avèk mwen an, li mete men l sou do yon jèn. Epi apre sa, l di, a men malè m al nan manje, manje pa m se te bifè. Lè Prezidan Preval deplase, m wè jèn nan kòmanse tranble. M pa konprann. M pa konprann ke jèn nan Prezidan Preval mete men l sou epòl li, l kòmanse tranble. Mwen di l, sa l genyen, sa k pase? Li rete. Epi l di m, li rete, se yon gwo bagay ki sot rive m la wi. On prezidan mete men l sou epòl mwen. Se yon etwal, fò m pale avè l. Men se èske nou wè degre stipidite, inyorans nan rive? Se yon etwal, fò l pa benyen, prezidan met men l sou epòl li. Èske nou ka konprann degre inyorans nan rive? Èske nou kapab konprann sa? Alò, men menm m ap di nou jodi a, mwen fè apèl avèk sa ki anndan nou. Mwen fè apèl a sa ki nan trip nou. A chak fwa nou gen pou n poze yon jès ki pou ale kont peyi a, ki pou destabilize l, poze tèt nou kesyon, jwèt kiyès n ap jwe? Èske n ap travay pou Ayiti oubyen n ap travay pou n kraze Ayiti? Èske n ap travay pou pitit nou an k ap vini an oubyen n ap travay pou nou kite vi l vin menm jan avèk vi pa nou? Jodi a, kòm kowòdonatè a sot di nou, l pale nou dasenisman. Esperyans dalò ki te fèt lan, lè ke yo bay yon moun responsab asenisman, si yo ba li 20 ekip, Li mete 10 travay, li gade 10 nan pòch li, sa fini.